Mezanmi, sè Milèn, mwen ki tout tan sa yo, m pa janm konn sa k rele kawòt, zonyon, bètrav nan relasyon. M tande pastè a di gon bagay ki rele bètrav. Lè gason ap fè l pou ou. Hey! Bagay yo pa bon pou mwen. Bon, sè Ano te ban m yon ti kòb wi. Ban m rele Bondye pou kilè pou l ban m kòb mwen. Kote lavi a pase, Jezi ou se sovè mwen. Kiyès k ap rele m la? Sè Milèn wi. M bay sè Milèn yon ti kòb wi Jezi. Kwè pa li l ap mande m la. Kèt, sa m ta di? Alo sè Milèn? Alo? Oh, alo, bonjou sè Ano, kòman w ye? Ah, ou konnen madan Ano, bagay yo pa bon menm non, pa bò isit. Alo? Oh, sè Milèn, kòman w ye? Kòman w ye sè Milèn, ou anfòm? M pa m pa wè w menm. Sa k pase, sa k pase? Apa m pa t wè w dimanch la? Ah, sè Milèn, ou tande bagay yo? Wi, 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 wi. Ah, sa fè w pa t wè m dimanch la? Bagay yo pa bon pou mwen. Men sa k fè m pa t ale dimanch la, wi. E, m te gen yon tèt fè mal. Enhen, enhen. Ah wi, m tande, wi, m tande mesaj. M konnen, m konnen, m konnen sè Milèn ou p ap pa rele m pou w mande m zen. Hey! Sè Milèn, ou pa tande sa k ap pase legliz la? Hey! Mezanmi, sè Milèn, pastè ansenye moun yo anpil bagay wi. Hey! M regrèt sè Milèn ou pa t la. Antouka, sè Milèn, oh, ou pa konn sè Sonia? Oh, sè Sonia fache sè Milèn. M tande wi. E sa w konnen sè Ano? Ou konnen ti kòb la wi. Ti kòb la m bezwen pou ba pou moman la bagay yo pa bon pou mwen menm. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Si w te kapab ou te fè fason ou voye ti kòb la pou mwen. Alo? Sè Sonia fache, l fache, l fache. Oh, li di se li menm pou pastè a te pran. E pitit. Ban m gade si pa gen vwazinay k ap tande. Li di konsa, se li menm pou pastè a te pran pou fè bagay yo li fè a pitit li a wi. Ah, ah, pastè, hey, pastè a peze bouda pitit la. Hey, men pitit pastè a di sa pa deranje l non, sè Sonia. Oh, oh. Sè Ano? Sè Ano, w ap tande m? Èske w ap tande m? Ah, ah. Pitit pastè a di sa pa deranje l, sè Milèn. Pitit pastè a di sa pa deranje l. Sè Sonia fache. Hey! Sè Milèn, pitit mwen, men mwen, m pral gen tout tan sa yo sou tèt mwen, sè Milèn. Mezanmi, sè Milèn, m pral gen tout tan sa yo, m pa janm konn sa k rele kawòt, zonyon, bètrav nan relasyon. M tande pastè a di gon bagay ki rele bètrav. Lè gason ap fè l pou ou, hey, sè Sonia, sè Sonia fache. Oh, oh! Mezanmi, sè Milèn, moun ki gen mari ap byen pase wi kounye a nan relasyon yo. Afè bètrav, zonyon, kawòt sa. Mezanmi! Mezanmi, sè Milèn, a bon pa fè nou fè. Sè Milèn, bagay la sou tout rezo sosyo wi. Kisa fi a ap rakonte m la? Ah, ah. Ou rele moun nan pou mande l lajan, kounye a la, l ap esplike w bagay pastè. Kot sa konsène m? Alo? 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 Wouyy! Amweyy! Sè Milèn fèmen. Ou pa fòt non sè Milèn, m pa gen kòb la pou m ba ou.